Ok, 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 ok. Bonjou, bonswa avèk nou tout ki la jodi a k ap gade videyo sa. So, jodi a m pral montre nou kòman pou nou fè montaj videyo feyton sou Filmora 9, pou m pa di Filmora 9. E ou menm ki se yon reyalizatè, ou ki konn fè videyo klip, feyton, whatever sa l ta ye a, sou Filmora gon pakèt bagay nou ka gen chans fè. Men sèl bagay fòk nou mete nou aktif, fòk nou toujou kòmsi chache de bagay ke nou pa konnen. Nou pap rete konsa pou bagay la vin jwenn nou lakay nou. So, jounen jodi a la, m pral montre nou kòman pou nou fè montaj videyo feyton sou Filmora 9 la. E se yon pwogram ki trè bèl e ki bon anpil tou, ki bay bèl imaj. Depi imaj ou bon, ou mete sou li, li pap kraze, lè m di l bay bèl imaj la, li pap kraze imaj ou. E se ta 50 la pou ta 50 la. So, ann swiv avè m. Epi pa bliye abòne avèk chanèl sa n ap gade videyo a ki se TB Design, kote n ap jwenn nimewo 1, nimewo 2, nimewo 3, jiska nenpòt 1000 menm depi nou ankouraje e fè m sezi ke m ap travay pou nou, pou n jwenn tout bagay. Ok, e men nou pral gen yon ti pwoblèm paske machin mwen se an espanyòl li ye. E la pral yon ti pwoblèm pou nou paske gen anpil nan nou ki pa pale espanyòl, ki vle di, e men sèl bagay n ap swiv kanmenm, n ap wè jès yo, n ap wè kote m ale, epi n ap gen chans pou nou fè l. Ok, premyèman nou prale nan Importar, se la ou pral pran imaj la, kote ou wè ti flèch la ye a, se la ou pral pran imaj la, imaj yo pou mete anndan pwogram nan. Ok, nou pral mete imaj la nan pwogram nan pou nou ka konn sa pou nou fè. Donk, klike nan pwogram nan la, epi ou klike la nan Importar archivo e multimedia. La, ou klike nan premye a ki se anlè a la. Ou klike la, w ap tann li. Kounye a la, li voye w nan kapèt. Kounye a ou pral chache nan ki kapèt ke videyo yo. Pou mwen menm, m sonje videyo pa m yo nan yon kapèt e ki rele, talè, m ap ba li la. Jis pou m ka chache videyo. Ou menm ou ka chache videyo pa w yo nenpòt ki jan. E nenpòt jan nan gou, nenpòt. M pral nan Loni Officiel, paske m gon videyo, m gon feyton ke m kòmanse travay pou moun sa yo deja. M ap gen chans pran nan imaj sa yo, m rete kwè li p ap pwoblèm pou yo. Ok, m ap gen chans pran kèk grenn imaj. M pa pran tout nèt. Si ou menm ou bezwen anpil imaj, w ap just mete l konsa, w ap pran tout kantite imaj ou bezwen an. Men mwen menm, dèske m pa bezwen anpil, m ap pran fòs sa m bezwen ladann nan. Ok, m bezwen ti sa, m ap pran sa jis pou m ka montre nou kòman pou fè montaj la. Ok, kounye a n ap kite li pran imaj la pou l mete anndan ti kaze a. Ok, sa se imaj yo nou t ap gade la. Men pandan imaj yo moute konsa, n ap wè yo gen, wè, n ap wè yo gen ti kare ki antoure yo. W ap fè yon ti klik nan mitan kote pa gen videyo, jis pou tout bagay ka nòmal. Kounye a la, lè w pral travay yon videyo, ou gentan chache imaj ou mete la. Egzanp tou, si m bezwen son an, menm kote a m prale, m al chache son an, menm kote a. Epi m ap chache nan konn nan ki kapèt son an ye. Epi m ap just klike nan kapèt kote ki gen son an. Pou mwen menm, nan ki kapèt ki gen son, m kwè se nan kapèt ki di konsa, son pou travay feyton. Ok, men tankou mwen menm, tout sa yo se son m gen m travay, tout sa yo se fè, epi m ap just pran tout nèt. M ka chache m ba li nan abrir, ki se ouvri. Kounye a la, tout nèt prale menm kote avèk videyo a, e di m gentan gen imaj mwen avèk tout son m yon sèl kote. Jis m gentan konnen tout bagay. M ap fè yon klik nan mitan ankò pou m ka ale. Wè la, tout son yo nèt la kounye a, wè. Tout son yo la. Sa e de son m travay ki pa gen copyright, bagay sa yo. Mizik, sa e mizik e Z la tou li le so. M swete nou gen al tande mizik sa. Mizik sa ki se Papa Ede, mizik Z la. Ki bon anpil, li sou chanèl la, ki se li sou chanèl la tou. Ok. Pou n pa nan pèdi tan, ann fè sa kounye a la. Kounye a la, nou pral klike. Ok, egzanp, si m ap pran yon videyo pou m al travay. Kounye a, videyo la, imaj yo la. Kounye a, fò m travay yo. Gen, si w vle, ou ka fè klik la, la, ou ka klike sou sa. La konsa, men li p ap bon pou ou. Lè sa moute konsa, w ap just ba li nan ti kwa sa la. Ou voye l ale. Ou wè kounye a, imaj la vini la. Men, lè konsa, li konn fè w fè tenten. M ap just efase imaj lan ti bèt la la. Lè m ap pran imaj la, m ap vini avè l la konsa. Mwen menm, m ap leve l. M ap vini avè l, wè, m mete l la. Pa bliye se nan kaz sa pou l ye. Lè sa moute konsa, w ap still toujou ba li ti kwa. Di non. Ok. Lè w fin mete l nan kaze sa la, wè kounye a la, li nan kaze a. Sa vle di li la m bezwen, men pou w al nan mete l ni anlè la konsa, ni anba la. Se nan. gwo bout tonton lin nan pou w mete l ki antoure a. Kounye a w ap wè l gen yon ti trè wouj ki pase anlè l la, ti trè sa. Pou w retire ti trè sa, sa vle di ti trè sa se li ki pral pèmèt fim nan kole. Tout w ap travay li kole. Pou w retire ti trè sa, ou pral just ba li la konsa, nan ti bagay sa. E m pa konn kòman l rele non. Men kanmenm nou wè jis la. Epi n ap just klike la. Ou wè kounye a ou pral wè ti trè a pral parèt tou vè. E si n tande yon ti vwa moun k ap pale, se yon moun ki nan kay Valoblo k ap pale nan telefòn, se sa fè kòmsi nou wè yon ti jan tande vwa. So, ann swiv, ann swiv, ann swiv, ok, l ap mache. Ou wè ti trè a kòmanse vè? Ou wè kounye a l kòmanse ap vin. E pa vè m di la Jezi. E pa fòt mwen non mezanmi. N ap wè ti trè ap chanje koulè. E koulè n wè a e li. E n a di m ki koulè li. Ki koulè? M pa nan kindergarten mwen. Ok, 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 ok. E ou konnen l ap yon ti jan pran tan pou l peze. Kòmsi pou imaj la pa kole. Ok. Kounye a la, nou pati la wi. Li prèske fini, prèske fini, prèske fini. Prèske fini. Baw, li fini. Ok, kounye a la, m ap play imaj la pou m wè kijan li ye. Action. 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 M ap rele w pa janm pick up telefòn nan. Non, jis cheri. Ok. Ou wè tankou la, si m bezwen retire aksyon an, m ap just klike kòmsi m mete videyo a. Ok. Standby, action. Action. Ou wè lè m rive kote m di aksyon an la, kounye a la w koupe l, w ap ba li nan ti sizo sa la. Ti sizo a. Tou sou li wè li nan, li tou sou li la, w klike la. Kounye a, si se bout dèyè, bout sa w retire, w ap klike sou bout sa, epi w ap ba li nan sa. Ou elimine l, men se pa li m t ap elimine. Si w t ap elimine yon imaj, se pa li w t ap elimine, w ap gen chans pou w tounen la konsa. Ou ti fè sa ki la, w ap tounen. Epi w ap al klike sou sa dèyè a, paske se sa dèyè a m pa bezwen, m klike sou li. Epi m ba li nan ti bwat poubèl la. Se konsa yo di l, pa vre? Ok, m ba li la, m ba l nan elimine, men w ap wè l moute borrar, paske pa m nan, m te di m sa deja, machin mwen se an espanyòl li ye. Ok. Wi, m efase l. Kounye a la, m mete imaj la. Action. M ap rele w pa janm pick up telefòn nan. Non, jis cheri, e telefòn mwen li te sou silans. E pandan m sòti la, m pran l, w t ap rele m epi lè m gade moto a ap vin la. Ok, sa vle di m pa ka kite l fin wè bagay yo. Si n bezwen wè feyton sa, nou pral gen chans pou n al abòne avèk chanèl Prete Louni Officiel. E ou kwè e pa Louni Officiel konsa, Louni Officiel, Prete Louni. Epi n ap gen chans pou nou ka wè feyton an. E m kwè feyton an rele Amour en folie. Ok. Ok, kounye a la, m bezwen koupe de bout devan sa ankò, m ap ba li la. M ap koupe l la konsa. Epi, wè, m voye l ale paske m fè klik la sou l devan. Kounye a la, m bezwen pran yon lòt bout kote Louni pou kont li li menm. M ap just fè menm jan. M ap fè yon klik, yon klik goch sou imaj la, m kite menm sou klik la epi m pran imaj la pou m vin avè l, m mete l kole avè l. Ok. Fò m al fè menm jan ankò la pou m retire trè wouj la ki moute anlè a la. Fò m ba li nan sa ankò. Men, pou evite anpil pakou, m ap just kòmsi pran bout m bezwen an dirèk, m koupe l la. Kòmsi se bout sa m bezwen, m koupe l la. Ok, kounye a m pral ba li la konsa. Wè, pandan m ba li la, kounye a m pran bout sa m bezwen an, m ap koupe l la ankò. Wè li, m efase sa devan la. Sa devan la, kounye a m klike sou li, epi m ale nan ti bwat la, m efase l. Kounye a m pral ba li menm ti kote a pou m ka fè l pa kole. Ok, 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 mete nou aktif, swiv, epi se yon bèl pwogram li ye, se yon bon pwogram. Se yon pwogram ki pap kraze nou e kap bon pou nou anpil, m garanti nou map la pou m ede nou. Si toutfwa ki gen yon bagay anplis nou bezwen konnen nap just mande m. E nap gen chans jwenn nimewo telefòn mwen, Instagram mwen, WhatsApp mwen e jan m di a. Nimewo telefòn mwen, WhatsApp la epi Instagram mwen nan deskripsyon anba videyo a e pou n ka poze m kesyon nou vle. Sèl bagay pa rele m pou granmesi, kòmsi pou fè m pale de bagay kòmsi ki pa revyen avè m bagay sa yo. Men depi se de feyton, de videyo, ou bezwen m travay yon videyo pou ou, pa gen pwoblèm. Ou bezwen m travay yon feyton pou ou, yon videyo klip, pa gen pwoblèm. Ou vle m patisipe nan yon feyton pou ou, pa gen pwoblèm. Men sèl bagay w ap pase pa manadjè m. Ok. Nou pati. Kounye a la m pral gade si m byen kole l. Ou wè, m kole l. Vwala. M mete l la konsa epi m Ap vin la. Ok. Action. Wè la m di aksyon, m ka poze la, m ka koupe bout aksyon an. Pa bliye, m di la koupe se sou, wè nan ti swa m klike. Wè, li koupe, epi m ap klike sou dèyè a, epi m ba li nan ti bwat la, m elimine l. Wè. Oh, kay pou ou kòkòt, rantre pitit. Ok. Wè la, ki vle di, kounye a la, m gentan fin mete bout sa la. Men, si m t ap moute vwa yo, kòm si m pral di, a, e, tankou vwa moun sa yo ti jan twò ba, bagay yo. Non, jis cheri, e. Si m t ap moute vwa, m ap just ba li sou ti, wè m fè pla men aparèt sou li konsa, epi m fè klik goch, m kite men m sou li, epi m moute l. Wè, si m ap desann li, m desann li konsa. M moute l la, wè, m moute l. Telefòn mwen li te sou silans. Ok, m vin wè l twò wo la kounye a, m ap fè ti bese li. Jan m vle. Men si w vle tou ka fè de klik sou imaj la. Fè klik la sou imaj la de fwa, l ap ba ou l, epi w al nan odyo. Pandan w al nan odyo a, wè li. La, w ap gen chans pou monte l. Wè la m desann li, w ap gen chans pou monte l, desann li la, menm kote a. Ok, epi w ap ba li nan ok. Wè, lè n moute l la konsa, kounye a tout bagay sanse nòmal la. Ok. Apre sa, kounye a, si mwen menm, kounye a, m bezwen mete mizik nan bagay nan videyo a, ki vle di la m pa moute l, la m moute l kon pou m kole imaj la a, pou m fè yon montaj. Ok, kounye a, si m bezwen mete yon mizik anba l, kèlkonk, ok, m gen dwa chache. Si w bezwen chache ki mizik ou bezwen, ou ka fè klik, doub klik nan imaj la konsa pou w tande l avan. Ok, egzanp, m t ap pran son sa, m ap fè menm jan. Si m vle, m te ka annik ba li la konsa, m klike. Wè l vin anba l. Lè sa l pa vini an plas mwen bezwen nan, w ap just ba li nan retou. Ok. La, se ok. La, mwen menm, m ap mete l avèk pwòp men m, m ap avanse. M mete l anba l. Paske se anba a la, li bay pou imaj la. Nou konprann? Se la l bay pou mizik la. Sorry. Sa e la li bay pou mizik la. Ok, kounye a, sa se pou imaj. Men si m ta renmen mete fen sou imaj la, mwen m ka annik ba l nan ti fen an la konsa, wè. Imaj sa pa ka deplase, pa ka fè anyen la. Men, m ap just retire kle a paske mwen menm mwen travay nòmalman. Ok, la n ap ba li la konsa. Jis mwen m ka koupe ti bout vid ki gen devan bit la. M ap koupe l. E nou konnen lè nou mete yon son, fòk son an kòmsi ka moute brèf avè bagay la, egzanp. Konsa. Aksyon. Nou kòmanse. Wè li, sa toujou gen aksyon. Sa toujou gen aksyon, m ka toujou klike sou imaj la epi m koupe bout aksyon an pou m jete l. Ok. Ou wè lè l moute brèf konsa. Ou pa janm pick up telefòn nan. Li pa bon. Kounye a n ap fè yon klik la, n ap mete ti tè a moute konsa, wè jan l moute? Epi pou n fè yon ti desann sa. Men pou pi fasil, ann fè l konsa. W ap fè doub klik sou mizik la, epi w prale la, nan premye a la, ti premye sa, epi w ap fè yon ti fè l konsa. W ap fè yon ti avanse l tou piti, ou wè anba la, li vin pa menm jan. Ou wè anla gon espas vid, la li vin pa menm jan. Epi w tounen, w ap wè l pa moute menm jan. Ou pa janm pick up telefòn nan, telefòn nan. Non, je, non, je. Epi w ap ba li nan ok. Ok. Egzanp, rete sou sa. Non, jis cheri, e telefòn mwen li te sou silans. Ok, kounye a mwen menm si m ap koupe bit la tou, m ap ba li devan la nan bout imaj la. Ban m fè ti anvan li. Konsa. Ok. Ou wè li, w ap just ba li nan bout sa la, konsa la. M mete l nan mezi imaj la, epi m koupe l. M klike sou mizik la, sou son an, w ale wè sa l ta ye, epi m koupe l. Ok. Pandan w koupe l la la, ou tou voye l ale. Kounye a, si m bezwen fè bout sa pa fini brèf avè l. Egzanp, wè. Wè jan son an tou fini brèf, men m bezwen koupe l. Ban m desann ti kal son nan dèyè a, nan imaj la. Sa pa twò wè. Wè jan son an koupe, egzanp, m ta bezwen fè, m ap fè menm jan, m ap bay doub klik. Epi, m ap pran ti sa anba, kounye a m fè ti avanse. Wè, anba vin bay tout bagay nòmal la, wè jan, wè jan. Ok, wè jan l fini. Sa vle di pa gen menm son, wè. Ok, epi m ap ba li nan ok. Sa se la, tout bagay sanse nòmal. Men egzanp, se kòmsi gon kote nan mitan la, m pa t ap mete l, m di, a, moun ap pale, m pa ka mete yon son. M ap just klike sou imaj, sou son an ankò, epi m bay yon klik nan sizo a, epi m fè ti avanse l paske se bout sa m ap bezwen, epi m klike sou imaj la ankò, sou son an, epi m ba li nan ti sizo a, epi m klike sou bout sa, paske se nan mitan sa m ap bezwen pawòl moun yo, epi m al nan ti bwat la, m efase l. Ok. M efase l, epi Wè? Silans. E pandan m sòti la, m pran nimewo w t ap rele m epi. Si w pa vle kòmsi pou sa toujou fini bwè. Telefòn mwen li te sou silans. E. Kounye a w pral klike sou menm son an ankò, epi w ap fè menm sa anba. Ou just fè pou pa fini bwè. Ou pral wè jan l pral fini. Se pa menm choz. Telefòn mwen li te sou silans. E pandan m sòti la, m pran nimewo w t ap rele m epi. Ok. Kounye a la, men si n ap byen gade, e kòmsi mwen menm, m gentan kòmsi fè l. Men kòmsi pou Gwalda pou, e pa Gwalda, pou Gwalda pwojè a, vle di pou sere pwojè a, kòmsi pou save pwojè a. W ap fè, w ap just ba li la nan Archivo. Ou fè yon klik, lè fini l ap ba ou, w ap ba li la kote ki di Guarda proyecto como. Ay, m pa konn kòman machin ou ap monte, kòman l pral monte. M te di n sa deja depi nan kòmansman, machin mwen se an espanyòl li ye, epi m ap klike sou li. Ok, n ap atann li. Wè la, li ban m kote pou m mete non, la pou m mete non sa, non pwojè a. Ok, m ap efase sa, epi m ap ekri non pwojè a. E, ok, egzanp, m ta mete l kijan pou fè montaj videyo sou Filmora 9 part 1. Se konsa m kwè, pa vre? Epi, m ba li la ki di guardar, ki di save. M pa konn ki lang machin nou ye, m di sa ankò. M ap fè twòp pleyonas. Epi, wè la, m save li. Wè la, li save. Sa vle di la, m mèt soti sou pwojè a la, m ap toujou vin jwenn tout bagay mwen la. Men, egzanp, si m gen lòt bagay, a tout ou save li a la, si w vle, ou ka toujou travay. Sa pa vle di ou pèdi pwojè a pou sa. Kounye a, si m vle ajoute yon ti bout bagay dèyè l la, yon lòt videyo, epi, sa vle di la, kou an mèt ta ale, lè w retounen sou pwogram nan, l ap ba w menm bagay yo ankò. Wè, w ap jwenn li menm jan, w ap wè, li tou moute la, kijan pou travay pwojè a, li tou moute anlè a la. Kounye a, m bezwen pran ti bout imaj sa pou m mete, m vle kontinye travay. Sa vle di m sot save li la pou si kouran ta ale, epi machin mwen ta etenn, oubyen machin mwen ta etenn, yon timoun gen dwa t ap pase bò kote w la, li fè yon bagay, oubyen voup, machin ou dichaj, sa se yon laptop ki nan men w, li dichaj san w pa konnen, li etenn, sa vle di ou ka toujou jwenn pwogram ou, depi w al sou pwogram nan, ou klike l, ou jwenn pwojè w la. Kounye a m ap pran lòt imaj pou m mete. Men m p ap tèlman pran anpil ladan, wè m kole l ladan, m p ap tèlman pran anpil. M ap pran bout kote ti dam sa li menm e k ap pale avèk kote Boni. E ki fè m pa di non ti dam nan, se pou nou ka al gad feyton an pou nou ka tou konn non l. Epi ankò m pa fè pwomosyon pou li. Bon, m ka di m fè pwomosyon pou feyton epi m wè m ap klike la ankò sou bout devan, paske bout devan m pa bezwen, m klike sou bout devan epi m elimine l. Kounye a m ap ba li nan menm ti bagay sa ankò pou l ka vin pase lis lis. Lit lit, m di lis lis. Ok, ok, ok. L ap mache pi rapid. Ki fè m pran ti bout piti sa, se jis paske pou videyo a pa twò long, pou m ka jis jwenn yon ide. Ok. Aksyon! Ay, pandan lè m ap travay, yon bon soti. Sa se medam yo k ap pale la. Aksyon! Ay di, wè li la. Men si m bezwen mete yon efè. Si m bezwen mete yon efè. Yon efè nan yon videyo. Ok. Egzanp, bon bagay ke m pa t fè avan. Fòk m montre kòman kòmsi pou m fè intro, kòmsi kòman pou m fè prezantasyon videyo a. E egzanp, m ka toujou fè l. Ou prale la, si w bezwen, si w pral nan anlè a la, ou wè kote titre, kote ti bagay la ye. Ok. W ap ba li nan 15 lan. E la l ba w yon pakèt fon. Epi w ap pran youn nan, w ap pran fon nwa oubyen w pran koulè w vle pou fè intro w mete l devan. Sa vle di wè sa pa pwoblèm, ou ka toujou mete malgre ou te gentan kòmanse travay, egzanp ou te byen fè sa. Kounye a, w avanse sa la konsa. Egzanp, m pral ekri non pwodiksyon m nan ki present, bagay tèl bagay, kounye a m pral ba li nan título. Títulos, sa vle di tèks, ou pral ba li nan ti pi anlè a la. Epi la li ba w tout tèks yo. Wè, ou pran tèks ou vle, ou fè klik, doub klik sou li pou w ka gade l. Men pa klike sou ti kwa. Si w klike sou ti kwa, l ap tou pran ekriti a pou kont li. W ap klike sou kote a, epi l ba ou jan w bezwen l lan, epi w klike la ankò, ou wè jan l ba ou l, epi w klike la ankò, ou wè sa w renmen an. Men mwen menm, Se sa m toujou renmen pran. Epi m leve l, m vin avè l sou tèt sa konsa. Men dèske l pa rive, si w vle w ka fè l, just mete ti trè a sou li konsa. Wè jan m mete l? Lè li parèt, epi ou ouvè l. Si se fèmen w ap fèmen l tou, ou tou fèmen l. Epi pa bliye w ap kite dwèt ou sou li, ou fè klik goch, ou kite dwèt ou sou li pou w avanse. Ou wè la, m fè l rive nan gwoup premye a. Epi m ap fè doub klik ladan. M ka ekri, m klike 2 fwa, men ni, m efase sa k ekri a. Kounye a mwen m ap ekri pa m. Egzanp, m ap ekri TB, TB Design. Egzanp, m ap ekri TB Design. Kounye a, wè jan l parèt piti, m ap ba li nan 18 la. M ka fè l pi long epi m ap fè klik goch la sou ti trè sa, epi pou m ap desann li. M chache sa m bezwen. Men mwen menm, m pa fè l konsa paske depi m fin klike la, m ba li nan bouton l ap fè la kote ki gen ti pwen pou desann nan. Tout tan m ap desann li wè la, l ap vin gwosi, l ap gwosi, l ap grandi. Wè la, l gentan gen nenpòt 10 an. Epi laj li ka monte la, m desann li a 9 an, m bal grandi twò vit. M ba li nan 20 an. Wè la, m mete l nan yon mezi ke m bezwen. Kounye a, pou m ba li ekriti a yon lòt fòm, yon lòt stil ekriti. Ok. M klike la, sa tou sou kote la ki make Roboto Medium. M ba li ladan. Epi, mwen menm, m ap ba li nan, m ap desann li. Wè toutan m ap desann li la, l ap chanje. Men se sa mwen menm, m ap pran sa. Epi m ba li nan Intel ki se aksepte. M ka tou pran l. Ok. Kounye a, m ap eseye play li pou m wè. Lè m play li, m wè kijan l parèt, m gentan di a, m pa renmen jan l parèt la, m ap fè l parèt yon lòt jan. E ban m kanpe l, ban m kanpe l. M pral fè l parèt yon lòt jan. Epi m avanse sa, m mete l nan plas li la. Kounye a m prale la, nan animasyon. A di m pral bay ekriti a yon lòt animasyon. Ou klike sou li. Ou fè yon klik. Epi kounye a, wè jan animasyon moute, ki vle di la, si m vle, m mete sa konsa. Lè m fè de klik ladan, w ap wè jan l wè. Si m vle, m mete l konsa. Men mwen menm ki pa renmen l konsa, talè. Mwen menm ki pa renmen l konsa, m just, si m vle m pran sa. Men m plis renmen sa, oubyen tou, si w vle w ka pran sa. Men mwen menm lè m ap travay, m prèske travay avèk de sa yo dèfwa, m pran sa. Ou wè m gentan fè doub klik sou li, li moute epi m ba li ok. Ou mèt te gentan fè doub klik sou nenpòt ladan yo. Depi w pa renmen l, ou ka toujou al fè doub klik sou lòt sa w renmen an. Epi se lè w ba li nan ok, li tou pran l. Li mèt te fin pran l, ou ka refè doub klik sou ekriti a ankò, epi pou w retounen al pran sa w te renmen an, oubyen w reba li nan ok. Ou wè ti ekriti wouj la vin moute la ankò, li moute anlè a, ki vle di se yon lòt bagay ou ajoute anplis. Epi w ap ba li nan la ankò, ou ka toujou kòmsi ranmase l pou l pa kole. Ok, ok, ok. Men se 9 filmo a, 9 la pou l desann. Depi se 8 la, youn nan bagay sa yo p ap regle. Ok, kounye a m swiv. Nou wè? Tout bagay ok la. Ok, ou wè la pa gen anyen. Kounye a m ap tounen l back. Konsa, m prale, m pral pran yon lòt tèks pou m mete la tou kole avèk li pou sa. Kounye a la, m ap ouvè l ankò. M ap fè klik goch, epi m ouvè l, m mete l nan mezi ke m bezwen nan. Epi m ap fè doub klik ankò pou m ka al make prezan. Ok, kounye a m ap fè menm jan m ti di, menm le 10 la m pral ankò, epi m ap desann li, m pral gwosè ki anlè a, m pa ka fè l twò gwo, bon se prezan, l ap bon la, epi m pral la ankò, m tou ba l enter, m ba l konsa, m ka pran fòm ke m vle a. Ok. Egzanp, mwen renmen sa, m ap tou ba li enter epi pran. Men, pou m fè l kouche, m gen dwa ba li nan ti i a, ti i sa. Wè. Li kouche. Ok. Kounye a la, pou m pran lòt bagay, kounye a m ap oblije pran sa konsa. M ba l tout klik wè, prezan, epi m ba li nan ok. Men, ti tè wouj sa vin moute la ankò paske m mete lòt bagay. Kounye a m ap ba li nan sa ankò pou l pa kole menm jan. Ok, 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 ok. L ap mache, l ap mache. Sa yo vole l vole la. Ok. Bow, baw. Ok, li ateri. Kounye a, ann gade yon bagay pou mwen. N ap retounen ankò pou yon bagay. TB Design. Prezan. Ok, wè. Present nan, ay di nou, mwen mete present ki sa, sa, present, whatever sa l ta ye. Lè w bezwen fèmen ekran an, ou ye la konsa, w ap ban nou sa. Nan ti mòs la, ou ka fèmen ekran an, ou fèmen. Si w ap wè l plis, ou ba l yon ti kout, ou wè l plis, ou ba li, wè l plis, epi w ap montre la konsa. Men mwen lè m ap fèmen l, se konsa m fèmen l, paske sa se yon bagay pwofesyonèl. Bon, sa n ap gentan konnen pi devan. Ok, egzanp lan kounye a la. Apre sa, n ap fini videyo a la. Nan fè sa, pwochèn fwa m pral montre nou. Wè kounye a la ki vle di sa ou pa t gentan nan pwogram nan si m vle toujou sere sa a. Men lè m bezwen tounen, kote m te jwenn videyo yo, m ap ba li nan katòt sa. M ap ba li la konsa. Pou m ka jwenn tout videyo yo epi m ap ba li anlè a. M soti la, m sot nan tablo pou m al anlè la konsa nan dènye a ki se 24 la. E 24 imaj m gentan gen nan la la. Men sonje se nan dènye a pou w jwenn anlè nèt la. Anlè nèt la ou ba li ladan. Kip, ou jwenn tout imaj ou pou w ka retounen nan plas kote w te a pou w fè travay ou. Ok. Mwen menm kounye a poum pa pou sa ou ka toujou rete bay TB Design prezidan m sot mete a ou ka toujou rete m pa bal nan menm ak nivo a epi map bali nan gwalda pou m pa fè sa nan mitan kounye a non paske sa nan mitan se pwojè a m te fè met la kounye a map gwalda sa m sot fè a map ki vle di map save sa m sot fè a poul toujou rete nan plas li nenpòt lè m ouvè pwogram nan pou yo pa deplase epi nap bali la. Wè la, sa tou sere. Kounye a, n ap gen chans pou nou jwenn nimewo 2 a. Nan nimewo 2 a, m ap montre nou kòman pou nou bay koulè, e kòman pou nou chanje vwa moun, kòman pou nou mete efè ladan yo, kòman pou nou fè yon seri lòt de bagay. Aprè sa, nou menm nan kòmantè n ap di m kisa nou gen bezwen, epi pou nou ka jwenn plis bagay. M ap montre nou kòman pou nou save pwogram nan tou, e pou nou save pwojè a, kòman pou nou fè yon pakèt lòt bagay. E se te Easy Bagay ki t avè nou sou plato a. M ap mande n pou n abòne avèk chanèl la ki se TB Design. Depi n abòne, n ap fè kòmantè, bèl kòmantè. Epi n ap di m men kisa nou gen bezwen, n ap toujou jwenn travay la, m ap toujou la pou nou. M ap still toujou ap travay avèk nou. Sèl bagay pa bliye sou chanèl mwen m lage feyton. Ou menm tou gen dwa wè feyton ou travay li pa gen son moun ladan, se son YouTube ou li gen, li pa gen copyright. Pa gen pwoblèm mwen ka postel pou ou men sèl bagay atansyon fòk li pa gen copyright map ka postel pou nou nòmalman. Kontakte m map mete nimewo m, nimewo WhatsApp mwen anba nan deskripsyon videyo a epi nap gen chans jwenn Instagram mwen tou bagay pou nou ka kominike plis. So babay tout moun nap retounen ankò yon lòt fwa pou yon lòt videyo ki se pati 2 kijan pou travay videyo, kijan pou fè montaj videyo sou Filmora 9. Bye bye, à la prochaine.